M kontan monchè, jodi a nou pati, ou mennen m pati, flannen. M renmen sa wi. Pa pase m cheri, m tèlman kontan. Kounya la menm, m tèlman renmen w. Depi w wè m gen tan, m ap mennen w sòti. Ou kwè sa sot nan bouch ou men pa nan kò w soti. Zanmi w t ap ba w tan? Ba, a ki bagay zanmi sa? Bon, lè m vin byen gade menn, e manman w k ap ede nou ba nan travay kounya. A, ti fanm sa menn, Men li konn te ban mwen a tout kè m. Sa fè m mal tou ay. Mwen wè e manman m, li te lè toujou ap ba nou kòb. Nan plas kote m ye a, m wè e mwen ki pou ta ba li, e pa li ki ta ban mwen pou mwen. Men, lè w di sa fè w mal la, sa ban m pwoblèm wi. Èske ou pa kwè sa se yon pwoblèm pou ou, paske kòmsi e ou k ap ede m? Non, sa pa yon pwoblèm. Men mwen menm, m p ap janm twonpe w, ni kite w. Ya, nou menm gason. Ou se fanm chans mwen. E sa. Fanm rèv mwen. M t ap reve yon moun konsa depi lontan. Men, tande cheri, nou gon timoun, ou panse n ap janm ka kite ankò? Oh, valè moun ki gen pitit yo kite gason an vin wè fi a paran yo ankò yo kite. M renmen w ak tout kè m. Mwen renmen w tou cheri. E m poko janm jwenn yon fi kòmsi ki ka fè kè m bat menm jan ou fè kè m bat la. Ou nan sans mwen. Se vre tout sa w di m yo, m tande yo vre, m konprann yo. Men jan gason engra. Bagay sa p ap rive bò kote m. Si m ta ou panse si m ta fè 1 an malad nan men w, kisa w t ap fè? Pa gen anyen non, ou wè menm kòb, menm ke yon fi t ap ban m afeksyon m pa wè kwè kisa, m pa t ap janm kite w non. Pase m pa wè, m pa wè yon moun vre kòmsi ki te ka retire lanmou m gen pou ou a nan kè m. Pou ta rive nan moman pou ta kite m. M t ap manje w wi. Ou p ap gentan rive nan pwen sa, paske sa p ap janm rive. Pa gen anyen ki ka separe nou. Pase m pa fè w konfyans. Paske gason twò engra. Fi a mèt pase tout mizè avè yo pou yo rive nan yon moman yo jwenn yon lòt k ap ba yo bèl plezi. Yo bliye si te gen yon fi ki t ap pase mizè avè yo. Bebe, tout sa m t ap chache, m jwenn li nan ou. E nan men w pou m mouri. E lè m fin mouri a, m pa ta vle w pran yon lòt fi. Nan men m pou mouri. Lè w fin kite m, w al pran yon lòt fi. Kounye a w ap tounen. W ap vin mouri nan men m. Se pa konsa. Pa entèprete l konsa. Mwen tande granmoun yo gon pwovèb yo di konsa, e fèy bannann pa e nan bra manman li mouri. E pa vre. Pwovèb sa pa pou mwen. M ta kontan sa. M ap priye pou ou tou. Djilouki! Wi, sa k ap fèt la zanmi? Anfòm. Wi, mwen la. M kontan wè w wi. Tèt chaje, la pa tèlman gen plas non. Ann al chita lòt bò. Tèt chaje, m kontan wè w anpil wi. Ah, depi lè n fin kwaze sou plas la, m pa janm wè w menm. E konsa zanmi isit ye? Ou konn zanmi, zanmi kounya e konsa l fèt, pale plis nan telefòn, nou pa ka rankontre. Ah, tèt chaje. Bon, w leve m met pou w la wi. Bon zanmi. Chaje. Pa di m. Ou pa enterese? E de li w t ap pale m nan? Oh. Bon kreyòl. Chaje. L ap fè tan, ann ale. Fò m al wè Yaman avèk Defye. Nèg sa yo m gen lontan m pa wè yo, bon baz mwen yo ye. Kaman, nou m ap pase. Pa gen pwoblèm non, mwen m ap pase kot mesye yo. Pa rete non. Tèt chaje, bagay serye wi, ebyen m ka kòmanse fè ti manyen. Se kòman w rele menm? Kimi, e ou menm? Kimi mwen. M panse zanmi w gentan pale w de mwen. Ah, ok, Djilouki. Wa, Djilouki. Ok. M kwè Melissa se bon, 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 bon zanmi m. Melissa se bon zanmi m. M kwè depi Melissa zanmi m, ou menm ou deja pa m. Wi, m gentan zanmi w. Tèt chaje. Melissa. Wi. Kisa w di l de mwen menm? Esplike m non. Ah, m pale l anpil bagay de ou. M esplike l jan w bo ti gason, bon bagay nèt. Ah, anpil bagay m esplike l. Tèt chaje. Ebyen ok, mwen depi w ap vini an la, m ap gade w, m gentan santi san m mache, m gentan santi m renmen w. M pa konn si ou menm si w renmen m. Wi, depi lè m vin la m wè w la m gentan renmen w. Anben, nou pa mal pou damou nou menm. Apèn nou wè, nou gentan damou. Wi, nou gentan renmen, bagay, tout bagay nèt. Tèt chaje. Wè mwen menm m pa janm mache a vye bagay. Bon bagay, bon bagay, nou mete ansanm, nou fon triyo. Tèt chaje. Eskize m wi Melissa. Vin pale w. Vin bò isi m pale w. Mesye, ala moun yo pa mal pou damou. Mwen li pale nonm nan de yon fanm, pale fanm nan de yon nonm yo gentan damou. Bon, e lakay ou m prale m wè w ap pati. Bon pitit depi maten m chita lakay la pou kont mwen m pa jwenn pèsòn pou m pale. Bon e pa janm pase wè m menm pitit. M te nan lari wi kounye a m di bon m pase wè w la wi. Ou pa janm anvi wè manman w pitit. Oh manman. Ebyen ann ale pou n al pale. Ebyen ok cheri, nou pral jwenn zanmi an pou l pa fache, paske ou konnen nou pa ka maledve twòp. Sak pase pitit epi m pa janm wè w menm ou pa janm pase wè m. Ah m konnen, m pa vle pede mache. M te fè konsa ma Dabi la wi. M se pa Dabi? Ou nan Dabi sa tou wi pitit. Ah mwen bon nèg sa m tèlman renmen l. On maji l fè pou ou? Li pa fè maji. Mwen m renmen l, m renmen l. Mwen menm ki granmoun m pap rete avèk on nèg kap fè m pase mizè konsa, m pa damou pou on nèg kap fè m pase mizè konsa. Ou menm pou jenn fanm tankou w pou damou pou on nèg konsa. Tan pou e mwen ki mete l atè pito li menm ki mete m atè chay la tonbe sou li. Koute yon koze mesye. Jan mwen menm sa menm ke ou engra wi mwen menm sa m wè l diferan. Li diferan? Wi. Menm kay pou pa ka peye pou yon nèg pa ka peye. M ap remèt ou kòb ou a se sa w ap di wi. Oh, ou pa santi ou jennen? Se wont m te wont wi ki te fè m pran kòb la. M peye pou nèg la devan de grenn je l la. Mwen m konnen nèg la t ap fè yon kòlè l mouri wi. W ap vin a espre w te fè? Wi espre m fè wi. Ah, ben mwen genlè ap remèt ou kòb la paske m pa renmen sa. Ou fè yon bagay pou pitit ou kounya a pou di konsa. Oh, ou avèk yon nèg kounya pou yon jenn fanm vin kanpe la pou mwen limen kòmsi pa gentan gen yon lòt nèg. Enben sa l te ye pitit. E konsa wi. Ah, m ap ret pase mizè yon bon nèg. M ap pase mizè. Ah, ou fini. Yon lòt yo vòlò sa kounya la m ap kouri pou youn. Se yon bèl fanm ou ye, ou ka klere tankou tout fanm yo. M pa klere. Ou santi w klere? Wi. Oh, bon m gad nan miwa m pa klere. Oh, lè w gad nan miwa w klere. Hey, pitit. Ah, ou santi w klere? Wi, m klere. Ah, nou sot byen pase, poutan mwen m ap trepase. Tèt chaje, ki byen pase posib. Konnen nou fèk rankontre. Epi nou pap di m mèsi. Fò m ba l love la. E Djilouki k pou di w mèsi wi. Ase m lage yon bon kreyòl nan men. Mèsi zanmi m, bon zanmi m, mèsi anpil. Atò e mwen k pou di w pou di m mèsi. M t ap di w, m t ap di w, ou pi prese pase m. Ey, Melissa, m t ap bliye di w sa. M gen de zanmi m m t ap pale de ou. Yo tèlman anvi wè w. Èske sa ap yon pwoblèm si samdi ou ta vini nan menm ba m te rankontre w la, ou ta retounen la ankò pou m te ka fè w fè ti konesans avè yo? Ebyen m pa gen pwoblèm non. Samdi m ap la kanmenm avè w. Ebyen oke, pa gen pwoblèm paske m te gentan di yo m ap envite w pou yo ka pale avè w. Kot Max menm pitit? M la ansanm a papa l wi. M tèlman anvi wè pitit sa. Oh, m ap vini m wè. Hey, pitit se yon randevou m gen la. M ap pati la, m pap ka rete. W ap tounen vin wè m. M wè w frè sa gon randevou gen. Ebyen konsa ou ka chita. Ebyen ale mwen, m ap fè yon ti chita la ti. Ebyen pitit mwen menm, w a retounen vin wè m ankò tande cheri. Ebyen, ok. Ase. Gade yon madanm mesye, an mwen menm an m la. Li gen yon lòt nèg li genyen non. Fò m konnen. Bòpè sa fò m konnen l. M fout kale po tèt li. Pa e trayi pa gen pou l fè. Oh m sezi wi. Mwen m pat konsa non. Mwen limen twòp. Fò m fè kòb sou li wi. Bòpè sa mwen m pa ka pa polo tèt li menm. Ebyen, m te kontan wè w jodi a, se te yon gran jou pou mwen pou m te wè w jodi a, pou m te prezante w zanmi an tou. Ebyen, m ap rete non. M prale, m ap rete. Ebyen dakò, n ap tou sot ansanm avè w. W ap tou sòti tou? Ebyen, n ale. Kounye a, e damou gwosè damou la fè w pa ka kite n ale poukont nou. Martine, tounen m pale w silteplè. Bonswa. Bonswa. Anfòm? Wi. Yon bèl timoun tankou w, ou merite yon foto. Sa pa wè sou mwen. Poukisa ou fè m mal Non, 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 non. Palan de sa, m gen yon bagay pou m di w. Pale la. Sa ti pitit lan te di w, m bliye non li. Sa sa? M te voye l lakay ou avan yè. Tracy? Wi, wi. Li pa t di w anyen? M pa wè l t ap pale, men sa pa enterese m non. Ou pa konnen m gen mari? E kwa Daby e zanmi w li ye ankò? Oh, Daby e zanmi m? Lè Daby e zanmi m nan, yon bèl timoun tankou w. Poukisa w ap pase mizè anba Daby? A wi, kot kanson ye la tou? Chak moun gen yon stil wi. A yon stil ou renmen la? Wi, m renmen. E la ou k defi a tou? Wi. Kote kòm rele defi. Bon e zanmi Daby ou ye kounya ou vin koze a madanm li? E byen m wè pou ou. Byen wè pou mwen? Ki byen wè Nina? Pou mwen la ou mal wi. Ou mal? Wi. Sa vle di ou gon gason nan men w k ap fè w pase mizè? M renmen mari m, li mèt te touye m l ap antere m. Sa vle di ou renmen okipe gason? Wi, sa pa anyen non, bon m renmen l m ap okipe l. Ta renmen w chanje ide. Se vre? Jan ou ba w non defi a, moun pa benyen fi yo vre non. Epi Daby fè w konfyans, m ap ba l nouvèl la pou ou. Se sa. Sa ou oblije al di Daby tou? Oh! Pou zanmi l, pou jwenn mwen nan wout pou kanpe m, pou w ap koze avè m met dèyè l ankò? Tandiske baz ou l ye? M pa t panse sa non. W ap li tèt mwen a pwoblèm. M pa rete non m ale m prese. Martine, tounen m pale w, silteplè. Ou pa gen pwoblèm ou menm. Mwen renmen w anpil wi, Martine. E sa w bezwen di a? Wi, ou deja konnen deja. Gad granmoun ti gason bay pwoblèm mesye. Oh, pat panse sa pou li. Bon, mwen menm. Pa wè sa non. Kisa pou m fè pou m montre w sa? Touye tèt ou. Martine, ajenou pou m met nan pye w, pou m montre w ke m renmen w.